M ap deja anonse nou, segman revizyon jodi an, li vrèman tris. Ann swiv. Mizik Gospel Promo ap prezante w Revizyon! Revizyon se yon ribrik Mizik Gospel Promo pote pou ou ki pase an revi tout sa w dwe konnen an gwo e an detay sou tout aktyalite, aktivite legliz ak atis evanjelik yo. Kòman nou ye zanmi m yo, mwen espere nou tout anfòm. Non pa m se Guerlin Théodore nou konn sa li ye deja, nou kontan pou nou ansanm avèk ou ankò pou nou prezante w ribrik sa ki se revizyon. Kòm nou ka remake nan videyo a m pa tèlman hype, m pa tèlman ge, paske pwen m ap touche jodi yo yon ti jan tris, yo yon ti jan sad, so se la rezon pou lakèl m yon ti jan e kalm konsa nan videyo a. Nou tout sonje 22 me ki te pase a se te fineray Rodney alyas Konpa, youn nan lead singer gwoup Revelation de Miami. So gen nan nou ki ka konn story an deja but pou moun ki pa konn story an se pa ka maladi, se pa ka aksidan, lè m di aksidan, machin fwape and stuff like that, se pa youn nan sa yo, se pwòp fanmi misye ki deside tire misye poukisa w pa konnen, petèt yo gèlè te gen yon ti diskisyon, nèg la rale zam kareman, li tire lavi lòt lan, mete anpil moun nan dlo nan je, E bagay sa vrèman kawotik, bagay sa vrèman vrèman tris pou wè se konsa pou yon jenn gason pèdi lavi l. E nou vle swete kòdoleyans ansanm avèk tout fanmi an. E paske yo toujou di il n'est jamais trop tard pour bien faire. Nou vle swete kòdoleyans ansanm avèk gwoup Revelasyon paske misye se te youn ki te vrèman aktif nan band nan. E majorite pèfòmans yo, majorite lè y ap sòti yo prale jwe yon kote e misye toujou la. E mizik Gospel Promo te gen chans e filme Revelasyon e misye te la, misye te la nan seri sa, misye te la nan pèfòmans sa, misye t ap chante, se te yon trè trè bèl pèfòmans. Se vrèman tris, se vrèman vrèman tris nou pèdi Rodney alyas Konpa. So, m twouve ke nou pran anpil kou nan sektè evanjelik lan. N ap di kouraj ansanm avèk fanmi an, n ap di kouraj ansanm avèk gwoup Revelasyon. Lòt pwen nou vle touche avè w, se Claude Valentin. Claude Valentin, malerezman, kòm nou ka wè nan tout social media, moun ap poste foto li, moun ap poste videyo li. Misye se yon worship leader e se yon moun ki nan tout legliz. Sa vle di misye sèvi, misye fonksyone, misye bay sèvis nan tout, tout legliz. Kèlkeswa moun ki bezwen misye, kèlkeswa jèn ki bezwen misye, kèlkeswa pastè, kèlkeswa legliz, kèlkeswa yon asanble, kèlkeswa yon gwoup de moun ki bezwen misye, yo toujou jwenn misye paske misye toujou la pou l ede, misye toujou la pou kontribye ansanm avèk kèlkeswa moun nan. Misye toujou la pou l ap ankouraje w, pou l ap toujou pouse w pou avanse vè lavan. E m si ke se pa sèlman mwen menm ki remake sa nan Claude, tout moun kapab bay temwanyaj de misye. Se yon moun ki vrèman, vrèman koperan, se yon moun ki vrèman, vrèman toujou bay tout li menm lè l ap ede w fè yon bagay. E so, misye se yon nèg ki trè, trè pozitif. Eksperyans mwen ansanm avèk misye, paske nou te gen bò isit nan worship, nan bò isit nan Mizik Gospel Promo, nan Worship Experience Session nou te konn fè, nou te gen yon session ansanm avèk Claude, e se te youn nan session ke nou te gen ki te diferan de tout lòt yo. Nou pa di lòt yo pa t bon, but nou te remake session sa te vrèman diferan paske nou te gen yo 3 ki te fè session sa ansanm avèk nou. Nou te gen Wilkinson ki te la ansanm avèk nou nan session sa. Nou te gen Jomar ki te la ansanm avèk nou. E nou te gen Claude. Nou te gen 3 mesye sa yo ki te fè session sa, nou te rele li Men to Christ. So, se te yon session ki te vrèman ekstraòdinè, ki te vrèman enteresan. E apre session nan, mwen di w, m ap pale ansanm avèk misye nan telefòn, e franchman, m kapab di w, jou sa, m te vrèman kriye jou sa, paske misye tèlman ap ban mwen de seri de konsèy, ban mwen de seri pwofetize sou mizik Gospel Promo nan yon fason ki te vrèman enòm, ok? Pou vizyon misye te wè nan mizik Gospel Promo, pou vizyon misye te wè pou chanèl sa, pou platfòm sa, pou medya sa. Nou di mèsi ansanm avèk Claude pou tout èd li, pou tout sipò li ke li ba nou. Mwen menm espesyalman, e platfòm nan espesyalman, tout moun an jeneral ke misye kontribye, misye ede d'une manière ou d'une autre. Misye fè yon aksidan machin, genlè yon moun ki pran yon limyè wouj e ki genlè fwape misye, e pitit misye te nan machin nan tou, e Bondye pou yo, Bondye fè Bondye fè se ti pitit lan pa gen anyen, lè m di pa gen anyen, li anfòm, but se Claude ki genlè fwape nan tèt e misye te nan koma. Misye te nan koma pandan yon semèn, m kwè. Se aprè yon semèn, fanmi li deklare ke misye mouri. E m vle di ke menm semèn Claude pral fè aksidan sa, nan menm semèn nan, mwen poste 3 videyo sou platfòm mizik Gaspo Promo, Claude nan tou le 3 videyo sa yo, nan menm semèn ke misye pral fè aksidan sa. M te twouve se yon koyensidans, m twouve li te vrèman, vrèman dwòl, ok, pou m te poste 3 videyo ki gen misye nan tou le 3 videyo sa yo, epi se nan menm semèn sa misye fè aksidan sa. E m kapab di nou, m kapab di nou franchman, se kòmsi pou mwen menm misye pa mouri vre pou mwen menm. Misye pa mouri paske m vin, m just pa ka kwè sa. M just pa ka kwè sa. Pale de Claude oubyen wè foto Claude nan tout social media, m just pa ka konprann sa. Bagay yo di, bagay yo vrèman, vrèman di, bagay yo vrèman, vrèman tris. Jan m di an, m vrèman still pa ka kwè ke nou pèdi Claude Valentin, m still pa ka kwè. Paske se youn nan jèn ki nan tout pwogram moun, ki nan tout legliz, ki nan tout aktivite evanjelik. Li toujou la pou l sipòte tout moun. So, nou rann omaj ansanm avèk li, nou rann omaj ansanm avèk li pou kouraj li, pou sipò li, pou jan li te itil ansanm avèk nou tout. Li te itil nou tout. M panse si nou kapab bay yon kalifikasyon de Claude, se yon moun ki toujou la pou ede. Ki toujou la pou ede, kèlkeswa moun nan. E misye toujou pozitif. So, nan non pa m, nan non pa m, Mizik Gaspo Promo vle swete tout fanmi an an jeneral, ansanm avèk tout zanmi, kòdoleyans, kouraj, ke Bondye kapab rekonfòte nou, epi pou nou kapab avanse vè lavan. So nou pa vle go way back pou nou di w kijan nou pèdi yon gwo worship leader ki te konn vrèman adore byen, e misye host vrèman byen. So nou tout konnen li. So nou pa konnen ki sitiyasyon, pou ki rezon, si se vre, si se pa vre, sof ke misye nan prizon, misye pa ansanm avèk nou, e sa se yon gwo kou li ye pou nou menm nan kominote a. M pa konnen rezon pou lakèl, oubyen si se vre, si se pa vre, sitiyasyon an nou tout konnen l deja, m pa bezwen antre ladan, but nou pran yon gwo kou nan kominote a, paske misye se youn nan moun, si w bezwen yon moun ki pou host pwogram ou pou ou, misye ap kraze pwogram sa pou ou, tèlman l ap byen host pwogram nan pou ou, e misye dirije trè trè byen, misye chante trè byen. So, nou pa gen misye ansanm avèk nou la nan Orlando. Mwen espere pou ka pa Andy an, se Bondye ki konn padone, se Bondye ki konn jije. E si se vre, si se pa vre, sitiyasyon an, m pa konnen, nou tout konnen l deja, m pa bezwen go back to it. But, mwen espere ke Bondye va fè nou rejwenn misye ankò, regenyen misye ankò, paske nou vrèman pèdi, nou vrèman pa gen avèk nou. Bon, m pa fin di pèdi paske misye still la, li just nan prizon. Dènye pwen nou va touche pou ou, jan nou te pwomèt ou nan dènye videyo a, se pwodisè sa ki kontakte m, byen antandi, e li te gen yon pwojè li te vle fè, yon pwojè kote ke li vle pran plizyè atis met ansanm pou yon pwodiksyon ke li genyen and stuff like that. So, li kapab fè yon videyo kote ke platfòm sa yo va jwenn videyo a tou, you know, an tèm de kolaborasyon ke yo fè ansanm avèk pwodiksyon l lan pou rann pwojè sa posib. So, m wè pwojè a se yon pwojè ki trè enteresan. M di misye pa gen pwoblèm, e n ap kolabore yon fason pou n rann pwojè a yon reyisit. Epi, misye voye atis lan ban mwen. M pa byen site non ki atis, m pa byen site non ki videyo, m pa byen site non pwodiktè a. Pou yon fason pou pa gen pale anpil. M just ap eksplike egzakteman ki sa misye fè, byen antandi. Byen, jan m di an, m p ap di ki moun, m p ap di ki videyo klip. So, m just vle rakonte story an. M just vle rakonte story an, ki sa misye fè. Nòmalman, nou menm ki nan pwodiksyon, nou konnen kijan sa ye. Si w ap fè yon videyo, si w pa gen ekipman, se lwe pou lwe l. Si w genyen l tou, e fò tout bidjè sa yo antre nan ekipman an, tan ke w ap choute an, tan ke w ap edite. So, tout bidjè sa yo antre ansanm, se konsa ou bay yon pri ansanm avèk yon kliyan and stuff like that. So, an tèm de pwodui, an tèm de kolaborasyon, kòm se yon kolaborasyon, misye te fè m konprann ke tout medya yo ki kolabore, yo va genyen sa yo rele kredi nan pwojè a, nan sa k ap fèt lan. M mande misye yon grabday. Bon, m pa menm byen di konbyen, paske se te yon grabday. M te di misye sa nan yon voice, m di, c'est sûr que m se youn nan moun ki pa pran anyen nan men w, ok, yon fason pou pwojè sa ka yon reyisit, pou pwojè sa kapab reyalize. So, misye voye flyer ban mwen, e m poste flyer bien entendu, epi l voye atis lan ban mwen, epi m choute atis lan and stuff like that, epi m voye tout videyo bay misye, epi pou misye ka fè montaj and stuff. À mon grand étonnement, videyo a sòti nan jou an, tout medya poste videyo a, atis yo poste videyo a, mwen menm ki se platfòm oubyen ki se producer ki te travay sou videyo a, ki gen klip mwen nan videyo a, m pa jwenn videyo a. Epi nan credit, misye pa mete kras non m nan videyo a, kras anyen, misye pa met platfòm mwen, misye pa mete anyen nan videyo a, e m te twouve sa vrèman, vrèman dwòl. So, di m kisa nou panse de sa producer a fè a, èske l byen aji oubyen èske li mal aji? So, kite yon comment, kite opinyon pa w, ide pa w, yon fason ke misye kapab wè videyo a, misye kapab wè reyaksyon piblik lan. Nòmalman, mwen fè videyo sa, se pa pou m blaze pèsòn, se pa pou m blaze misye, oubyen se pa pou m blaze oubyen bese misye an kèlke sòt. Mwen just eksplike yon story. Mwen just eksplike story sa k rive m, bien entendu, antank moun ki nan pwodiksyon. E nòmalman, se just pou rezon sa, se sa fè m pa di men ki moun, m pa bay non mizik and stuff like that. Si yon moun ou ka devine, bon, sa se ou menm, but se pa mwen menm ki basically di men ki moun. Alright, se tout sa m te pote pou ou jodi an. Pa bliye like videyo a si w te renmen li. Kite yon kòmantè, konsa w ap interact ansanm avèk nou. Also, share videyo a, pataje l avèk yon fanmi, pataje l ansanm avèk yon zanmi, konsa yon lòt moun va wè videyo a tou. So, non pa m se Guerlin Théodore, e m te pote pou ou Revizyon. Revizyon se yon ribrik mizik gospel promo pote pou ou, kote nou pote pou ou an revi tout sa k ap fèt nan sektè evanjelik lan. So, nou di w mèsi ou menm ki t ap gade videyo sa, n ap kwaze yon lòt lè. Ciao.